mesye. Pou nèg, pou nèg tripotay nou ye ta pale konsa mesye. Tonnè boule m. Nèg sa k rele Master Joe a, jodi a e dènye jou pou m fè misye kite tripotay. Yo, se jan m di w lan menn, m wè manzè avèk mon pwen k ap soti nan Kanaran Hotel menn. Ka mon pwen sa tèlman sanwont menn. Pou wè jan misye pase men nan senti fanm nan menn. Fò ta di e madanm ni wi menn. Men gen bagay pou wè. Gen bagay pou wè menn. Hey! Men Bondye ki fè m te la ki fè m wè bagay sa m vin di w li. Bagay sa m pa ka kenbe l pou kò m vre. Pou nou ap bay jan de koze sa yo, fòk gòj la grese. Ou wè sa m di w lan? Fòk je a pi bay pou pi wè klè menn. Men kilè w ap jere m la menn? An demen aprè midi? Ebyen pa gen danje non freo. M ap ba w baz menn. Ou tou bay je. Yo, hey, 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 ban m di w bagay frè. Sa k pase w la? Hey, ki jan w fè. Yo lage m ba, oh, sa k pase misye la? Ki jan w fè tripotay konsa menn? Oh, kòman misye fè parèt? E pa al di konsa oh, al di nèg la wè m t ap soti la e nan otèl Kanara madanm ni menn. Mwen menm, devan Bondye, kote m te wè w? Yo, wè la menn, m pral bat ou la menn. Pral bat mwen? Wi. Kòman w ap bat mwen an? Oh, sa k pase w? Laponyèt mi w ap bat mwen an. Fout lage m papa. Figi misye, mesye.